Hello, hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konn sa l ye deja, sa se pa nou. Le grand Tyson, l'homme sentimental, docteur en amour. Ebyen, medam, mesye, jodi a m kontan antre lakay nou back pou m pote yon bèl prank pou nou. An menm tan, ou menm ki gen biznis ou, ki bezwen yon ajans ki pi byen plase pou ede w fè bèl pwomosyon pou whatever biznis ke w genyen an, pa ezite, rele ou ekri nan nimewo sa nou wè k ap pase anba videyo a. E m garanti w, so a biznis ou an, pwomosyon ke w te bezwen an, ou pa ka pa jwenn rezilta. San pli tarde, medam, mesye, so moun ke m deside al lakay li pou m prank li pou nou, li pa lòt, se yon moun ke n t ap mande m pou li anpil. Se Gina a tout mari l Bwawon. So se 2 moun sa yo ke mwen deside al prank. La, devan lakay yo a. Oh, sa fèt la. Ou la mari w pa la non? Li nan douch la, l ap fè yon bagay la. L ap fè yon bagay nan vizaj li la. Vin ba l gaz. Ou wè la, se yon prank m te vin fè. So a madanm ou, kòm madanm ou andan k ap dòmi? Non, li nan douch la, mwen ap fè yon bagay nan vizaj li la, m pa konn sa. Kòm madanm ou anndan, m pa vle sa m pral fè a pou l fè enpak sou ou. So, m gon prank ke m pral fè la. W ap met ansanm avè m pou fè l, men se madanm ou ke n ap prank. Ki jan de prank li ye? Monchè, m pa bezwen di w ki jan de prank l ap ye. Men tout reyaksyon ke w wè m fè, se pa reyèl. M pa bezwen di w paske m se youn nan nèg ki pa renmen di moun ki jan de prank ke m ap fè. M sèlman prank moun nan sou sa gen pou fèt la l ap fèt. M sèlman vle mete w okouran de prank lan. Dakò baz mwen? So, m konte sou ou baz. Tout reyaksyon gen pou fèt. Ok, pa gen pwoblèm. Rantre anndan, fè kòmsi w pa tande. Pa gen pwoblèm. Mete l la. Ok. La pa bon. Gina? Pati kiyès sa? Mwen menm baz. Kòman w ye la? M poze, m pa fè fò, pa m gade apre w. Oh oh, ki w la? W ap vin la manke manke goumen. Sa k nan vizaj ou la? An, yon sòt de fasyal wi, ki fè vizaj ou bèl, soup. Ah, sa k fè lè ap gade w nan feyton yo wè w klere konsa, e bagay sa yo? Wi, paske w konnen depi m ap fè anyen lakay mwen, fò m fè ti fasyal nan vizaj mwen, bagay sa yo. Bagay sa moun ta sipoze gen, tout atis ta sipoze gen. Lè kò a pase ti pwodwi la, ti fwòt, vizaj la pèch. Kote w achte l? On kouzin mwen te bay achte l pou mwen. Li bon baz, paske w konnen le pli souvan lè se aktè ou ye, aktris ou ye, w ap jwe feyton. So w ap vann vizaj ou gon jan w dwe ye. Sitou lè w soti ou jwenn fanatik ki bezwen fè foto ansanm avè w. Ou pa ka parèt nenpòt kòman. Menm w ap vin la baz, m pa kache di w sa, m manke pete kou m. Sa fè sa tèlman lèd. M pa pou lèd non, men m panse kèk zonbi. E sèl rad blan w rete wi. Ou t al nan tounaj jodi an? Non, m pa t al nan tounaj. Bon, depi maten lapli ap tonbe. M pa t al nan tounaj non. Ki mirak ou pase la? Kot kalezo a m te ye m t ap jwe. So m ta, ban m fè yon rive kote w la, bagay sa, paske m gen yon bagay pou m te esplike w. Chak fwa pou m esplike w li, te di m ap rele w nan telefòn, mwen m pa t ka jwenn. Chak fwa pou m esplike w li, m pa janm gen tan menm. Pandan kot kalezo a la, m sa, ban m tou fè yon rive kote w. Bagay sa m ka pale sa ansanm avè w menm. Yo, wi jan m di w la menm, so w konnen w se yon moun deja depi lontan ke m rekonèt, e n ap travay de konsè depi lontan, se pa premye fwa ke n ap travay, n ap frape. Gen bagay mwen menm si m konnen, so m pa oblije fè l fè sekrè menm. E se yon nouvèl, kòm gon kesyon ki di komisyon pa chay. Ou konnen m pa nan tripotay. Non, mwen menm, m janm pran plezi nan fè tripotay. Men se youn nan bagay ke m gen lakay mwen, m di Bondye mèsi. Nan fè tripotay sou moun. Otomatikman ke m kouman. Non, otomatikman. Tande entèl te di mwen, m pa nan bagay sa yo non. Se youn nan bagay m toujou evite. Otomatikman ke m tande on bagay, fò m gen kouraj pou m rele moun nan pou m di m nan, men sa ke m tande, men sa ke m tande, men sa ke m aprann. Paske si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. E se youn nan moun tou m pa dakò pou moun ap di yo di, yo di, yo di. M pa janm nan yo di a pou mwen menm. Se sa k fè ke w ap wè mesaj la m jwenn li lontan pou m ba ou, m potko janm ka ba ou l, m di kyèt, m pa wè mwen menm a ki figi m pral kanpe anfas ou pou m di w yon bagay konsa paske m gentan konnen se fanm nou ye, otomatikman kòmsi gen de bagay w a vle di, sa ka fè pale anpil, sa ka fè diskisyon e mwen menm se youn nan moun ki. M pa pral pase pa men chemen baz. Bon, kòm jan m di la kòmsyon pa chay, banm eseye, banm wè. M jwenn mesaj, jan m jwenn mesaj la, konsa m ap ba ou l baz. Men, tande tande sa. Ki devo? Tou de, tande yo pou wè. Kiyès sa? Tande yo sèm. M di w tande yo, tande yo baz. Pou pa di se mwen k ap fè koze, se mwen k ap di. Salut Tyson, kòman w ye? Kòman w ye? Eskize wi si m ekri w, se sou rezo a mwen jwenn nimewo w. Kòm m konnen w fè pati staff Fednaelle François, silvouplè fè mesaj sa rive jwenn Gina pou mwen. Ki mesaj li ye? Tande lè pa yo la baz, ou pa di mwen k ap di. Brown mari Gina, li gwòs mwen. Li lage yon timoun sou bwa m. Ou konn jan Ayiti ye, kòman Ayiti di. Misye bloke m sou tout rezo sosyo. Si l konn sa l konnen, si l pa deside pou l vin pran swen pitit lan, m ap oblije pote l Sendomeng bay Gina. Kòman sa? M pa konprann. Ebyen, baz, jan w tande a, se yon demwazèl, li bouke ekri m, m pa janm okipe l. Li bouke rele m, rele m, rele m, rele m. Lè wè m pa janm bay tout tan toujou ap di m li bezwen m, li bezwen m, li bezwen m, li gon bagay pou l esplike m. Talè, ki demwazèl sa? M pa konnen baz. E jwenn li jwenn nimewo m, li di m se lè m lage prank yo, li jwenn nimewo m, li ekri m, li plede rele m, m pa janm pran apèl. Li kite mesaj pou mwen, di m tanpri di w pou li, Brown ba l yon pitit, Brown bloke sou tout rezo yo, si Brown pa pran responsablite timoun nan, l ap monte Sendomeng, Talè, ki moun sa Tyson? Kiyès ki voye voice sa ba ou? Si gon esplikasyon w gen pou mande baz, w ap rele mari w pou w di mari w men sa w tande men sa w aprann. Brown! Pa kase. An Brown te la? Pa di mwen menm non si m pa mete l nan zen. Kòman? Non m non fò m ba l tande mesaj la. M pa konnen. Fò m ba l tande mesaj la paske m pa. M pa mete l nan zen paske mwen menm m se yon moun ki pa ka nan zen, ki pa ka nan kont moun. Sa m aprann nan, sa m tande nan, li m di mwen. Oh! Gran frè. Poze baz mwen la. M pa konnen. Mwen Se pa kriye pou kriye Jina men li fanm pou vin sou ou baz. Sa gen la? Se pa kriye pou kriye Jina. Kriye a, kriye a pap itil ou anyen. Kriye a pa solisyon an. Se pa kriye a. Salut Tyson, kòman w ye? Eskize wi si m ekri w, se sou rezo a mwen jwenn nimewo w. Kòm m konnen w fè pati staff Fednaelle François, silvouplè fè mesaj sa rive jwenn Gina pou mwen. Ou ka banm eksplikasyon de sa? Brown mari Gina, li gwòs mwen. Li lage yon timoun sou bwa m. Ou konn jan Ayiti ye, kòman Ayiti di. Misye bloke m sou tout rezo sosyo. Si l konn sa l konnen, si l pa deside pou l vin pran swen pitit lan, m ap oblije pote l Sendomeng bay Gina. Brown, èske w ka ban mwen eksplikasyon de mesaj sa? Non Tyson. Brown, èske w ka ban mwen eksplikasyon de mesaj sa? Tyson, banm di w yon bagay, atò kòmsi tankou la konsa ke pou yon moun kòmsi la voye bon vòs ba ou kòmsa ke pou ta vin pale avèm Non, baz, tande, non, non, mwen, mwen sou pati la non, baz. Tande, Brown. Brown, èske ou ka ban mwen eksplikasyon de mesaj sa ke m tande la, Brown? M pa konnen de bagay sa. Mwen, mwen gen respè, m gen respè pou Kòm ou pa konnen anyen de bagay sa, donk li mesaj lan la ou tande mesaj la kounye a w ap di w pa konnen anyen de bagay sa. Bon m di w, depi kilè m sot Ayiti? E lè m al Ayiti, e lè m al Ayiti, se pa kote w ye? Kòman, kòman si lè w al Ayiti se pa kote, bon w tande mesaj la a pwòp zòrèy ou, sa vle di pou yon moun rete pou l envante yon bagay konsa pou l voye bay Tayson? Cheri bagay sa m pa konn anyen de li. Non, Brown, ou pa ka di ou pa konnen, paske, ban m di w, se pa kòmsi se mete m ap mete w dozado a madanm ou non. Se paske mwen se gason m ye, timoun nan pa gen anyen a wè avèk sa. Tyson, èske w serye Tyson? Non, Brown, pa di m twonpe m de ou. Pa di mwen twonpe m de ou. Paske moun nan pa konn mwen, m pa konn moun nan. Jan de bagay sa, pa di mwen m twonpe de ou. Paske si tout fwa kòmsi m konprann ke w avèk Lina, se pa vle m vle kòmsi mete nou nan pwoblèm non. Kòm ou pa konnen de, non, kòm ou pa konnen de sa, m ta renmen ke w ban mwen eksplikasyon de mesaj sa m sot tande la. Se sa ke m ta renmen w ban mwen, Brown. Ban mwen eksplikasyon de mesaj sa m sot tande la. Cheri banm di w yon bagay, mwen pa konn egzistans bagay sa w ap pale m la. Men Brown, se pa kesyon w pa konnen, m pa kwè ke yon fi te ka chwazi. Kòm ou pa konn anyen de li an mezanmi, men yon mesaj la m tande mesaj la kounye a w di w pa konn anyen de li, kòm ou pa konn anyen de li an. Brown. Ban mwen eksplikasyon de li ou konn. Eseye met madanm ou alèz Brown baz, paske gason nou ye tou, paske m pa kwè yon moun te ka chwazi pou fè yon manti konsa sou Brown, pou yon timoun avèk moun nan epi pou w ap plede. Cheri. Men Jina pa bezwen ap kriye pou sa. Tyson, Tyson ou raje wi man. On bagay konsa. Oh e pa mwen non baz. Mwen pat panse w te la non mwen panse w soti baz. Mwen mwen pa janm wè w pou mwen m panse w ale deja. Tyson ou gen nimewo m man. Ou gen nimewo. Oh. Bon map eseye rele w m pa ka jwenn ou baz. Wap peze. Se pa kriye pou kriye baz. Eseye met tèt ou ansanm a madanm ou pou nou wè kòman nou ka eseye jere sa. Tyson, ou anraje wi man. Kòman m anraje a baz? Brown, e gason m ye. M konn Gina anvan w. M pa ka lage, m pa ka lage. Paske mwen m jwenn, ou wè nou jwenn mesaj la m pa janm vle reyaji. M te toujou ap sere l pou Gina. Moun nan revoye l yon dezyèm fwa, li voye l yon twazyèm fwa. Li se pa bagay l ap monte. Mwen m jis fè Gina, m fè mesaj la pase. Men Gina pa fè Gina ap kriye. Kounya la se ou menm ki pral met madanm ou chita, ki pral bay madanm ou verite. Tyson, èske w serye Tyson? Paske ou pa ka di w gon bèl fanm konsa nan men w baz epi se vakabon w chwazi ap fè baz. Vakabon pa ladann. Bon, èske w ka ban mwen eksplikasyon de mesaj sa m tande la? Cheri, mwen di w sa deja, mwen pa konn anyen de bagay sa. Ou konnen bon men Tyson vin ansanm a èske yon moun ka rete pou l avèk men Tyson vin ansanm avèk mesaj la li banm ou tande l a de zòrèy ou èske w ka ban mwen eksplikasyon de sa? Kote moun nan di l ap viv? Moun nan di ke se Ayiti ke l ye yo lage yon timoun sou bra l. E pa enposib non Brown pou bay timoun nan timoun nan se gason m ye tou baz. M pap viv Ayiti. Kòm ou pap viv Ayiti an men ou pa janm konnen. Ou gen dwa al Ayiti san m pa konnen. Ou pa janm konnen. Pase gason li pase. Brown tout sa m twouve k dwòl nan mesaj la kòmsi pou yon fi pa ta apèl ta pwent pou l chwazi akize w. Èske w ka ban mwen eksplikasyon de sa m sot tande an la? Èske vwa demwazèl sa ou rekonèt li? Brown, eseye onèt ak tèt ou baz. Mwen pa konn egzistans bagay mesaj sa w ap pale m la. M pa konn anyen de li. Ou konnen l kounye w ap di w pa konnen l? Brown, e gason m ye monchè baz. Vwa demwazèl sa bon, èske w rekonèt vwa demwazèl la? Tèt ou pa bezwen grate w Brown, paske moun nan ka bay manti sa sou ou baz. Ou konn sa ke m ri a? Se paske kòmsa ke li mande m bagay konsa ke m sensè avè l. Kounye a Brown, pou jan m ye ansanm avè w Brown, pou te pou jounen jodi a, se sa ke w remèt mwen. Pou jan nou ye baz. Bon, mwen, tout gason Se sa ke w remèt mwen Brown. Tout gason te ka gon pitit deyò baz. Pa di pou ta al Ayiti pou ta fè w nan eta peyi sa ye la mezanmi pou ta al Ayiti pou ta fè w bagay konsa Brown. Timoun nan pou rien. Cheri, cheri. Gina Pou ta fè w bagay konsa Brown. Bagay Gina Cheri, pa Gina pa fè bri kay mo baz. Brown e pa konyen baz. Bay verite. Gad nan ki pozisyon mete Dan. Pa moun ka vle mete nan pozisyon sa non baz. Tyson. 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 Oh, sa m te pral Gina pa konn nan non konn men m gen mesaj sa. Èske m merite sa menm nan Brown? E pa mwen menm baz. Paske mwen jwenn mesaj la, m ta fè sekrè avèl m pat janm vle ba ou l. Men, se paske dam nan ap met presyon sou mwen, l ap met cho, li di konsa si l pa fè sa, li pral avili nou sou rezo a. Olye ke pou l al avili Brown sou rezo sosyo, m prefere vin ba nou sa. Èske w tande mwen menm ki konnen m pa janm konn nan pwoblèm, m pa janm konn nan afè moun kounye a la menm nan pou ap mete moun anfas mwen. Paske sou rezo a li te pral lage sa baz. M di kèt baz sa pou m pa wè pou baz sa rive sou rezo. Si lèt nan kou la ta pral e mwen k mare w kòmsi nan pral m baw verite m e m baw verite. Gen de verite k ka kache bro paske mwen menm gason m ye tou m te ka gon pitit deyò. Ou pa pran ti Tyson non menm. Oh bon mwen menm ki premye mesaj la la wi baz. Men mesaj la la m pa konn nimewo demwazèl la non menm. Ou pa tande? Oh, mwen menm, bagay sa pa vin akize m. Jiska prezan m pa kwè sa m fè yon bagay konsa. Defwa demwazèl la ap pale kounya w ap plede ankò. Vini, men mesaj la nan zòrèy ou, men mesaj la devan w ap plede. Vini tande, èske w rekonèt vwa demwazèl la? Bawon, baz, wè jan madanm ou, si yon bagay konsa fèt, pito met madanm ou alèz, pou bagay la pa rive sou rezo sosyo, paske manzè baz, jan l pale a baz, bagay la pral gaye wi sèm. Ou fè l pou mwen, ou fè l pou mwen. Hein? W ap di Tayson fè sa vle di pou l te kache sa baz, si m te fake baz, pou l te kache sa. E pa vin m ta vini m esplike Jina sa, e pa si m pa vle sa rive pi lwen. Beni. Pito sa se antre nou sa jere olye se pi lwen, olye se moun deyò, rezo sosyo k pral konn tout bagay sa yo baz. Alò mwen pale avè w. Ou konn jan Jina emosyonèl. Ah, pa konn monchè, pa fè m sa. Kòman si nève m monchè, sa pou m te fè pou ou ankò la? Sa w te vle m fè pou ou ankò la baz? Non men m pa konnen se voye w voye ban mwen baz. Tande mesaj la. Sa m konnen pa mwen mwen konn. Se voye w voye ban mwen. M voye ba ou baz. Tande! Ou mèt tande l wi. Ou mèt tande l. Vwa demwazèl la ou pa rekonèt. Tayson. Tayson. Ou son fake wi frè m. Poukisa m non baz banm non pa dim sa non banm wè pa dim sa baz e gason a gason nou ye mwen m son byen map fè pou ou ou paka dim sa baz kòm fè se mwen chwazi dife. Gason. Ou konn jan Ida emosyonèl, emosyonèl epi kòmsi tankou ta Bon, Epi sa sa w te vle m fè? Sa w te vle m fè baz? Ou wè jiskaprezan m poko ka konn bagay konsa. Ok, sa w te vle m fè? Sa m te vle w fè? Pou jan m gen yon konfyans avèk blan ou, pou jan m gen yon konfyans avèk blan ou jiskaprezan blan poko janm ka fè yon bagay konsa. Pou jounen jodi a blan, se sa ke w fè pou mete moun anfas mwen. Kòmsi sa e baz. Pou mete moun anfas mwen baz. E sa w fè. Reyaksyon sa pa bon men. Non, ou pa gen, ou pa gen anyen pou w fè ti gason an. Ou pa gen anyen pou w fè ti gason an. E pa misye nan pale kou l ap tire sou moun baz. M jis di verite men pou sa pou chwazi tire sou moun an baz. Ou pa gen anyen pou w ap tire kou sou Wap vin mande karakè sou mwen baz. Kòman map bay manti a menm? M pat janm konnen si w te vakabon konsa. Oh imajine w lefèt ke map bay verite chwazi ki pou vini pou vin tire kou sou mwen pou kòz rale karakè kaw se ou kòmsi m chwazi moun nan ki sa ki ansanm avèw. Pa manyen, pa vin anfas mwen, pa manyen. Kòman mwen vin fè sa baz? Ok Ok ann pran egzanp pou m te kite bagay sa pa ekri konsa pou n ap la tonbe sou rezo sosyo baz. Epi pa e pa e pa pou moun ye. Baz lè m fè l e nan avantaj ou se nan enterè w ke m ye baz si m pa nan avantaj ou m pa tap fè l non baz. An e deyò mete kòmsi baz soti deyò pou m kite Jina jan li ye a la. Ou pa konn ki eta Jina ye baz. Baz sa wap fè a pa gen plas li non baz. E Jina pale mare w baz. Jina pale mare w. Bagay ankò pale avèl lap pran pòz lage karape a baz. Pale mare w baz. Man wap pran pòz vakabon lap pran pòz ti ledjèl. Pa gen bagay ti ledjèl a baz. Pa bliye son mesye mare w ye. Wap pran pòz ti ledjèl pran pòz mesye mare w ap baz. Baz sa kòmsi la menm. Ebyen vakabon ye tout bon vre baz menm sa pou pran pòz ti ledjèl vin pran pòz rale karape sou moun. Non ok baz banm Sa w gen la Jina? Tande ah yo sa pou misye la Sa w gen la oh sa nou gen la oh bon men oh sa pou misye la ki bagay prank sa sa pou mwen baz banm montre w baz m tande men ah ki bagay misye ap vin pran pòz vin ba moun presyon la men Mamina vini ou konn kiyès mwen ye baz men tande tande Mamina men pa pou tande baz. Men, Sa k gen la m pa konprann. Kenbe telefòn nan. Men, tande. Fò m ba w tande baz. Mwen menm nan baz. Premye fwa pa chak. Men, tande. Tande wi. Tande. M sa pran pòz rale karaktè. Men tande. Tande ankò wi baz. M pa konprann. Tande. Li gwòs mwen. Li lage yon timoun sou bwa m. Ou tande? Ou konn jan M pa konnen de bagay konsa non. Ayiti ye kòm Ayiti M pa konnen de bagay konsa. Misye bloke m sou tout rezo sosyo. Kiyès ou menm Brown? Tande wi. Si l konn sa l konnen. Si l Oh, pa konn Jina. Tande. M pa konnen de bagay konsa non. M pa konnen de bagay konsa non. M ap oblije pote ransèyman bay Jina. Oh oh! Men, on bagay konsa baz m tande Kote yo baz la, Jina Jina te tande l baz. Non, mesaj la baz Jina tande l. Kounye a Brown ap vin retire l sou la. Non, eh, bagay la son lòt bagay li ye, son bagay ki grav li ye. Kounye a, mwen baz Jina tande l baz paske moun nan se sou rezo sosyo li bay. Moun nan enterè Brown avèk Brown enterè Jina. Fò n pa kite bagay sa pran entènèt wi. Ebyen sa m di misye la misye ap Brown se pa pou sa pou apre. Ap vin fè makak la baz retire l sou la vin fè makak paske se tan gade ki nan ti fi a menm. Ah, yon shooting m sot fè ak Fedna wi. Mamina, Èske m pa ka pwopoze, ti gason pwopoze? Ebyen, mesaj la fè manti? Èske m pa ka tande mesaj la baz? Pa kriye, ban m di w. Ebyen, pa ou rete byen rilaks. Tande, yon prank n ap fè la oubyen? Kòman prank yes? Konbyen jou n ap kriye? Ebyen, pa ban mwen ta pwopòz vakabon la baz. M vini vini nan bagay la pou pwopòz. Jan m wè ban m poze la. Ebyen, li konn sa l fè a baz. Ou pa wè nan ki eta l mete Jina la? Jina, ou pa wè jan Brown poze. Epi gade prank l ap prank. Kòman prank lan? Kiyès ki pral prank lan la? Mwen menm ki pral prank lan. Ah, genlè bagay sa son prank. Nou pap vin prank mwen la tande. Prank? An m gen swa pou la baz. A Jina yo poze tande men. An pou misye, yo Brown. Yo, baz, sa pou misye la. Ey, oh, baz, Brown, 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 Brown poze. Brown, m panse ke se pa le moman pou fè sa w ap fè yo la baz. Non baz, m pa ka lakay mwen m kite Jina nan eta li a baz, men ba ou atè a tande baz. Men bagay ou atè a baz. Baz, men bagay ou atè a tande men. Ou mwen anvan w pale baz, anvan w pale pou m bout ba ou pou tire pou sou moun baz. Epi lòt Etazini baz, sa sa mwen te konn fè. Paske fòk nou lè depòte, depòte non baz. Mwen anvan w pale baz, eska sou pran baz sa. Bon te fò nan kung fu konsa baz, epi w pa patisipe nan bagay kung fu. Eh, ban m di nou. Bon m pale w Mamina. Èske mesaj la pa bay manti baz? Mamina m pale w bagay la. Li di nou bagay la Mamina konn sa fè bagay. Jan konnen li ta emosyonèl e. Ebyen kisa ou te vle m fè menm? An m te di yon bagay konsa, moun nan pa pou dat li voye mesaj la ban mwen, m pa janm te di Jina sa. Mwen vin la pandan m te kale sa, m di ban m vin kot Jina la, m vin esplike l sa. M pa l tande l. Paske si m pa fè sa, moun nan di konsa l ap pran timoun nan, l ap pot la bay Jina. Oubyen tou l ap gaye sa sou rezo sosyo. Mwen menm ki rantre nan avantaj ou baz, m jis bay Jina tande m di men Jina kounya la, Jina pral mete w chita. Wè men Jina ale. Tout moun ka gon timoun baz, tout moun ka gon timoun deyò, kounya w ap di Jina baz, men sa k pase, men sa k pase baz. Men w pa ka retire sou kòm si w ap ban m rezon pou w pas goumen menm. Non, jan w relax la, Mamina, Pou sa kot lan la baz? Kiyès ki men telefòn mwen wi. Mamina, Men Mamina, Kite bwa kite telefòn Brown, te telefòn Brown anndan baz, men telefòn mwen wi. Mwen pa konn, mwen pa konn egzistans de bagay, egzistans de bagay sa. Baz, li sifi pou baz, sanble bon vakabon baz. M pa fè w konfyans non men. Ou pa gen dwa vin antre nan vi pèsonèl moun nan. Li te jere bagay li a madanm ni baz. Bon pou sa l ap fè Jina sa l ap fè a la. Kounya la, kounya la, kounya la, Madanm an antre. Mamina, kounya, Sispann kriye. Kounya la, pran chèz la, pran chèz la, pran tèt li la, pran tèt li la. W ap tande, w ap tande kòm Jina mechan. Verite m ap pale baz. Paske m ap pale verite. Paske m nan avantaj mwen enterè nou. Sispann kriye. Avan w kriye ou avan w bagay, gade prank e pa prank e bra w Bon mete pou mwen nan menm bagay. Kot moun sa, kot moun sa soti voye Baz, moun nan plede rele. Kisa moun nan ye ba ou l voye voice la? Paske li di konsa li jwenn nimewo m nan prank ke m konn ap fè yo li oblije plede rele rele m pa janm pa fè l la li ekri m. Pou Brown pran responsablite pitit li ba li san l pa vle okipe l la baz. Kilè Brown t ansent? Bon Brown vini e Sendomeng. Non timoun nan te la deja wi di Brown boke sou tout bagay nèt. Li rele Brown sou rele Brown chanje nimewo, li pa janm ka jwenn Brown. E li di konsa, si w pa fè mesaj la pase baz, m ap gaye sou rezo a oubyen m monte Sendomeng. Men mesaj la tande nan kò baz, ou ka panse pawòl m ap fè, m konn nimewo sa? M pa kwè. Men w pran fi wi li ye. Mwen m byen cool, m byen cool paske m di pale a, m byen cool mwen, m byen cool. Jina li pa tan tande baz. M byen cool. Fò w te konn ak kiyès w an afè baz. Mwen, mwen, mwen m byen cool, m byen cool, m byen cool, m byen cool paske m konnen m pa antò. Ou pa antò? Paske m konnen m pa antò. Bagay sa vrèman biza. Paske m konnen m pa antò, m byen cool. M te chache Ayiti. Bye, bye, m gen fanm Ayiti. Sa w chache la ou menm? Hein, ou prank, piga nou vin prank fi a konsa nap fè kriye non. Ou son fake wi menm. Kiyès kap prank la menm? Tayson oubyen Brown? Ki bagay pou tifi sa? Bon men telefòn mwen nan men m. Yo rele m la. Kounya m vin la. Kot telefòn ou Brown? Kot telefòn ou cheri? Landan, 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 li nan chaj andan. Li nan chaj andan. Prank la pale. Li nan chaj andan. Ou son fake Tayson menm. Ou son fake menm. Ou son fake menm. Mwen k fake? Jina leve baz. Baz, leve baz. Tayson, pa santi moralman, ok? Leve baz. Ou son fake wi Tayson menm. Ou son fake. Madanm, pa kriye. Men leve menm. Banm di w, pa kriye. Ok, yon bagay konsa pale, se pa kriye a kap mennen solisyon. Wap rele mari w anndan chanm nan pou al diskite ansanm avèk li. Mwen menm m pa ka fè lojik sa, m pa ka antre nan bagay ou menm a mari w. Ou menm wap antre. Ou pa gen pou wap bay bas. Yon bagay pase ou fin di l epi ou fin. E se ou pat sipoze fin di Jina, ou te sipoze pale avèk Brown avan. M rele Brown m pa ka jwenn Brown. M pa ka sot kote w sot baz. M pa ka sot kote w sot. Kòman ou rele Brown m pa ka sot kote w sot baz. Nan sou mwen baz. Sa w te vle m fè? Poukisa w fè l kriye a? Poukisa w nan sou mwen la menm menm? Nou pa ka nan sou mwen baz. Baz sou mwen rele. Ou pa ka sot wap jwenn avèk Brown. Ou konnen l ap enfekte Jina, l ap enfekte Jina. Ebyen l ap toujou enfekte yo. E se te sou rezo a, sa w ta fè kounya? Gade yon yon tenten mesye, w ap kwè a Brown, poukisa w pa t di m sa? Kòman pou m te di w sa, bèl? Omwen w ta di m sa. Mwen pa, e sa, e sa rive? Mamina. Li pa rive, men li pa t sipoze. Mamina, m pa, pa, non, pa grandi sou mwen. Kòman w pa grandi? M fè devwa m baz, m fè devwa, m fè devwa m. Ou fè devwa, ou fè l kriye. Kòman m fè kriye a baz? Pandan se tan mari se yon vakabon chwazi gwòs pitit li Bagay konsa pa regal, pa dwa. Timoun, timoun nan pou yen baz. N ap di vagabon rete byen rilaks. Timoun nan pou yen baz, paske misye pa ka fin, baz, li te ka gen pwoblèm avèk fanm nan eta Ayiti. Nan ki leson? Li met timoun nan baz, li te ka chwazi sa timoun nan gen a wè avè l. An imajine misye rive Ayiti, li fin ansent pitit moun, li fin ansent dat moun moun yo, epi lage timoun yo epi kounye a ou vin konsa se yon prank se yon sesi se yon sela. Pandan se tan se nan avantaj nou ye se nan enterè nou ke m ye. Ou kòmanse e ou kòm ou ou kòmanse e ou ou e ou kòmanse antre nan moral mwen, mwen pran sansib mwen. Baz, mwen menm m te ka Ayiti baz. M ansent yon fi. M Men poukisa w pran bagay sa a kè w konsa? Paske se pou timoun nan ke m santi paske e pou timoun nan. Baz, m te ka ansent yon fi, m pa chwazi, m pa chwazi avèk fi a baz, men m chwazi pran responsablite timoun nan. Ou gen posiblite pou okipe timoun nan baz. Men lè w pran yon fi, yon timoun Ayiti baz, ou kite timoun dam nan pase mizè, timoun nan pase mizè. Paske w gen madanm a yo la baz, w ap kache l. Sa vle di banm di w yon bagay. Ou kwè nan sa moun nan di a? E gason m ye, gason w ye baz. Li pa gen pou kwè non Brown, bagay konsa pa regade lè w si yon bagay li menm lojikman si ta pa ou pa gen kesyon ou pi sou moun, ou pi sou moun ou pa gen dwa vin di sa devan ou pi sou moun. Nou sou moun anpil baz, pa gen pwoblèm. E yo, e Brown, sa sa boxe la, son prank wi men. Gade sa, e mwen bale baz, son prank men. Son prank papa. Men map nan sou. Yo yo di se son prank men nou te fè sa vre wap vin kouri avèk bal bal la men. Misye menm nan gèt oh. M te santi son prank wi. Ou nan fè fi a kriye la. Tayson èske w serye? Kòman se m serye a baz? Non Tayson èske w serye pou w vin pran moun nan vin tout moun konsa? Bon gason ye baz. E konsa ou ta ka konn goumen baz. Mwen fout ou plizyè kou la se te tout bon. Ou wè m sexy? Èske Tayson serye vre? Ou bagay tou menm. Ou bagay tou. Ou wè m ta fè bagay konsa? Se sa fè mamina. Woy, son prank baz. Yo. Pa fè sa, pa fè sa. Yo, Brown, kòm se konsa pou nou goumen menm. Aki la goumen baz. Ou te fè 2 3 jou karate. Jan m sexy a la, jan m sexy a la. Epi tou ou menm tou, ou konnen, ou konnen, ou konnen ta fè bagay konsa? Kòman? Epi tou Tayson, non Tayson, prank sa pap ka lage l. Kòman pap ka lage l la? Oh, w ap fè fasyal. Non, e non Tayson. W ap fè fasyal. Non Tayson pap ka lage l. Kòm, sa k fè m pa ka lage l? W ap fè fasyal, tout moun w ap fè fasyal. Mwen nan, mwen nan prank la, son sèl moun m renmen wè nèt. Brown avèk karate la. Ou te fè 3 jou nan karate ka baz? Nan kung fu? Lè fini tout moun di wè sa son fasyal li ye. M pa ba w fè pwomosyon pou fasyal ou a baz. Sa bagay ki gade w. Son bagay konsa ke l te ye, menm si se pa ton bagay ke l te si fasil. Yo. Tayson ou pap ka lage prank la. Tayson ou pap ka lage l. Gade w koze ou pap ka lage l. Son fanm ki kout ou pa wo. Bon te bon non. Mes amours, son plaisir. So. Men lap fèm byen. Se atis pa nou, le grand Tyson, l'homme sentimental. Ou pap ka lage l woy. Ou wè si w fè m tonbe. Le grand Tyson, l'homme sentimental, doktè an amour, n ap vin yon lòt fwa pou yon lòt prank ki bèl. Gade ou pap ka lage prank la. Ah Tyson poze woy. Poze. Ciao mes amours, n ap vin banm presyon.